Anpil nan nou, notre problème, c'est que nan kesyon exécution de notre appel, nou vle egzekite volonte pa nou olye ke nou egzekite la volonté de Dieu. Gon egzekisyon fidèl de tach ou ke Bondye ap tann lòske l rele w. Li pa rele w pou ke ou menm ou vin jwe. Li pa rele w pou vin fè moun plezi. Li pa rele w pou ke ou menm ou kapab fè pwòp afè w, men l rele w avèk yon vizyon klè, yon vizyon byen defini, e ou menm kisa w bezwen fè, se egzekite vizyon sa konfòmeman a volonte l. Si Bondye rele w, li menm wi li genyen vizyon an l ba ou l, li dakò pou ke ou menm ou genyen tout obeyisans a egzekisyon plan sa, men sepandan gen kèk aspè ou mèt konnen ke se nan men l yo ye, ou mèt lage volan nan men l tou. Gen kèk bagay se Bondye k ap fè yo. Fò ou menm ou kapab di pandan ke w ap egzekite plan an, ebyen oke Senyè, e m dakò, gen bagay sa se afè pa w, ebyen m renmèt yo nan men w. Pandan Noe anndan lach la, Bondye ap egzekite son jijman. Se Bondye ki deside kilè delij la ap kòmanse. Se premyèman li deside delij la. Li deside kilè delij ap kòmanse. Li deside ki konbyen tan delij la ap dire. Li deside tou konbyen tan apre delij la moun sa yo ap fè anndan lach la. Il décide. La souveraineté de Dieu. Kote ke nou menm n ap di se Bondye ki Bondye. Men si Bondye Bondye moun yo, fò n dakò ke Bondye granmoun, li pa rete avèk nou. Men anpil fwa nou vle se nou menm ki genyen remote nou nan men nou pou n ap telegide Bondye, pou n ap di l fè sa, fè sa, fè sa. Non, frères et sœurs. Dieu kapab telegide mwen menm avèk ou, men ou menm ou pa kapab telegide Bondye. Jodi a ankò, Dieu appelle. Bondye ap rele. E l ap rele moun ki la. L ap rele moun pou genyen yon nouvèl relasyon ansanm avè l. L ap rele moun pou fè yon travay espesyal pou li menm. Paske nou gen travay pou ke nou fè, diferan ministè, eksetera. Men l ap rele moun nan nivo lidèchip tou. Anpil nan nou santi ke se ta jodi a pou ke nou te kapab renouvle relasyon nou avèk Bondye. Men n ap rale kò nou. Nou pa vle obeyi a cet appel. Gon chalè anndan nou k ap di nou, fon bagay non, fon bagay non. Men nou menm n ap rale kò. Notre Dieu est au ciel, oui, mais cependant, il est souverain, li granmoun, li tout-puissant, li wè tout bagay, li konprann tout bagay mieux ke mwen menm, mieux ke ou menm, ann kite l sou volan.